Jodi a m vin nan pye w, m vin entèpele w pou ban m fòs ak kouraj. Plis fòs. Bondye beni. O non de Jezi, Bondye beni. Bondye beni. Avan yè m ba dyab la 2 moun, men jou yo prèske rive lan kò pou m bay 2 moun ankò, mwen kisa m ap fè? Sa w wè m di w la wi, lavi pa dakò pou wè yo. Mon frè, gen 14 medam, sa w panse m envite w? Yo menm di misye la gon bagay nan menm lè wap pale. La gon bagay nan menm. Sèl Jezi m ka ba w. Sèl Jezi ka ba w, e nan dènye tan yo ba w. Chèche. Bondye ap rele nou. Repentez-vous, repentez-vous. Jezi vle sove. Paran m ansanm avè m pa di m li ye, bay sesi sela, kwaze ti pye ap fè sesi sela nan lari a, poukisa la? Djanbala. Jodi a m vin nan pye w, m vin entèpele w pou ban m fòs ak kouraj. Plis fòs toujou ke jan m ye a. Paske m wè moun sa ap atake m fò. M vin nan pye w pou ban m fòs ak kouraj pou m atake moun yo. Pou ban m fòs nan toule 4 pwent a peyi a epi toule 4 pwent a mouchwa sa k nan men m nan. Pou ban m fòs avè l pou m ka dirije peyi a. Paske moun sa yo, se konsa yo ye. Papa, Djanbala. Ok papa, m konnen w pap tande m vre paske w poko gen limyè. Se lè w fin gen limyè, a sa w ap ka tande m. M ap met limyè pou ou papa. Limen. Bon mesye mal, Tiana menm. Gade yon ti ledji nan men, fò m bat pou sa wi. Bonswa Sara. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm. Bagay bèl nan pa wè kòm nou pa kou byen lari. Pa pou ti chita? Oh, menaj mwen mete m. Menaj mwen mete m sou okouran de ou menm. Se nan la w ap kouri bagay. E menaj mwen pa dakò bagay sa pou mwen non. Wi. E apre sa, kijan menaj ou ye? Mwen m tèlman renmen misye, menm non m bliye, m pa ka kenbe non l menm. Tèlman m renmen. Li dan sou li sèlman. Ou wè di non. M di non an? Sa vle di, lè, sa vle di ou panse yon bagay si m pa lè, sa vle di si m di non an, panse yon bagay de li? Non, m pa panse okenn bagay de li. E kòman w fè bezwen non li? Men ou pa di m non li. Se a zanmi nou zanmi? Ah bon, ou twonpe, m pa ka pale w non. Oh, se vre? Wi. E ou menm pa gen menaj? Non. An sa w mande non menaj mwen an? A vre? W ap mande non menaj mwen epi ou pa gen. E pa vre? M pa ka pale w non menm. E si m kwè? Ou wè? Se pou nou ba ou. E se sitou pou ou, paske ou wè se nan la w ap de dèt pou se yon nèg k ap pase la, depi ka ranmase ansanm avè w, li ka di w li menm ye, bay sesi sela. Kwaze ti pye ap fè sesi sela nan lari. Nou tout ki santi nou fatige, Letènèl genyen repo pou nou. Li va sove w, li va ba w lavi etènèl, lavi ki p ap janm fini an. Vin jwenn Mèt la, li vle sove w, li vle ba w lavi ki p ap fini an. Vin jwenn Jezi, ou va gen lavi ki p ap janm fini, ou va ale nan syèl avèk li, lè l va retounen vin chèche w. Vin jwenn Letènèl dèzame, Jezi va sove w, Jezi va ba w lavi, lavi etènèl. Vin jwenn Letènèl dèzame. Ok papa, m fin fè tout bagay, m ap tande w wi papa. Papa, m ap tande w papa, pale avè m, m fin fè sa m ka fè pou ou a wi papa. Ou gason, ou tande m pale avè w, m potko gen nan limyè, men kounye a mwen klere m ap pale avè w. papa, ou konnen papa, fò m met limyè pou ou pou m pale avè w papa. Gason, bagay la pa jwe non. Wi papa, men gason, m ap ba w, m ap ba w tout pisans sa yo. Gason, bon bagay pou jan m di w. Gason, pa gen pwoblèm, depi moun vin la, depi pa te. Wi papa, ou konnen fò w ban m pouvwa pou m dirije peyi a, paske m yon seri ti fè levanjil nan lari a k ap bay cho, mwen m pa nan bagay sa yo papa. Papa, bon w konnen sa, se pou moun dwa papa, alèz papa. Ap fè travay moun ki pa peye w, ou sipoze manje yo papa. Ah gason, wi, li gon plezi. Ale papa, papa, men papa ou fòs yo gentan sou mwen la. Yo gason, tande m ap pou yon bagay. Sa k ap, sa k ap fèt la. Papa. Kèt mesye, dat m ap tann de sa la m poko janm ka wè l. Sa son bagay katastwofik mesye. Ti manzè bay plezi, m pat janm panse sa non. Ti fanm nan kanpe gouye, gouye, gouye mesye. Oh! Moun ki ka fè m kite krèy, li mèt Bondye desann li pa ka fè m kite krèy. Atò moun ka di m pa nan krèy. Mesye. Bon mwen, lavi sa, lavi sa tèlman bèl m pa konnen menm. Yon moun ap vin pale m, w ap vin pale m de Jezi. Sa k Jezi a? Kisa k Jezi? Mwen m konn kounye a sa k ap fè aktyalite se krèy. Lòt semèn w ap wè m pull up an boksè, an vès. Se krèy li ye frè m, ban m rele manzè. Karanmas manman vre ka di w li menm ye bay sesi sela, kwaze ti pye ap fè sesi sela nan lari a poukisa la? Men jwenn mennaj mwen ap pale ak ou. M pa konnen non. M pito m mache anba tè pou depi m jwenn rasin ou. Ki lòt pou nèg la m gen. Pase misye, lè nèg sa fout ou yon pòz cheri, se pòz li bon. Epi m pa t pou di tout sekrè sa pase nan lè ou yon ti chawony. Sanble moun gade m konsa epi m fè Ah wi mwen, wi mwen sa kòman fè sa. Si w pa t chawony la nan la ta fin poudre. Talè, ban m pale ansanm avè w. Ah bon, ok. Sa w ap di m? Pale non, m ap tande w. Jan m wè w la, ou vin nègre mwen? Oh oh, e ou menm? Non mwen menm, ou wè m bon, ou wè? Èske ou wè m vérité de ou? Talè, nèg sa, sa se non li gen nan tèt li? Wè ti chèn mwen, ti zanno, men ou kote ki non. Wè se san lari la, w ap poudre, ap fè sesi sela. Ou wè m menm jan avè w. Ti nèg sa, se chasè non li gen nan tèt li? Anben wi, anben mwen chasè de wi, mwen li chachawa. Se ou sanble ak ti plim bèch la, m pa konn wè w. M pa konn wè w. E mwen pou nou pou m lougawou an verite. E mwen konn nan pa wè konsa. Ou serye? Ah wi. Ou si ke ou ka manje m? Mwen nèg li. Mwen nèg sa. Mwen se sa w pèdi konsa. M pèdi? Ah bon, ou twonpe wi baz. Ou twonpe, ou twonpe anpil. Bon, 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 fò fò ekate moun gade w byen. Ou pran l. Se a pou mwen tou, pase jan m wè w la. Sa fè li pa renmen m nan. Ou se nan lari w ap fè tout seri de bagay. Alo? Anfòm. M pa t panse w te bay plezi konsa. Bonswa. Talè m ap rele w bebe. Bonswa demwazèl. Ou aksepte Jezi deja? Wi m aksepte misye bon nèg wouj. Kòman? Mande si w pa aksepte lè a dènye lè. Dènye lè? Wi. Dènye lè a prèske rive vre. M wè yon nèg wouj te vin di m sa. Gade si w pa aksepte, ou menm wa pral nan lanfè ou menm avè dyab ou sèl kote na prale. Si m poulòp nan lanfè m pap jwenn dlo pou m bwè. Jezi renmen w, Jezi renmen w, Jezi vle mouri yon dezyèm fwa. Si Jezi pat renmen m m pa tap la non. Ebyen ou konprann sa se pou aksepte. Epi, dat m aksepte deja. Bon. An pasan, yon bèl timoun tankou w, fon ti vire m wè, men chak bò bouda w, w ap pale m de Jezi. Li gon gwoup krèy ki fenk fòme. Ladan l gen 14 fanm, e se 15 fanm nou bezwen. Sa k fè m pa pran n ay nan krèy la, sa w panse? Gade, Jezi renmen w, aksepte Jezi tande, m p ap vin di w s on dezyèm fwa. E sa k fè w pa aksepte krèy la tou? Mesye, depi moun levanjil sa yo vin nan zòn nan la, yo pa vle kite zòn nan anpè menm tout jounen. Oh, le sang de Jésus, li Jezi ap tounen, moun poko janm wè kote Jezi vini. Tout jounen se vin ba yo levanjil ah, nan forè a m ta prale la wi. Bon mwen, fò m pase lakay la pou m al chanje m pou m al nan forè a. Pase moun levanjil sa yo fò m jwenn bout a yo. Pase depi lè levanjil sa yo vin nan zòn nan, papa pa janm lage yon ti kòb nan men m menm menm moun nan pa janm travay. Monchè, ban m lage nan forè a. Mesye, ou wè de tenten mesye. Ti fi a annik kanpe m panse yap kanpe m pi di m renmen m, yap vin pale m de Jezi. Dat, dat, dat m asepte Jezi deja. Bon chak jou m ap pral jwenn Jezi, m ap pral nan vèy de nwi. Nan vèy de nwi, lè m rive nan vèy de nwi gen plezi. Fanm ap gouye sou mwen. Ban m rele ti manzè papa. Alo baby. On ti endividi m ap te vin detounen m fè n pa t pale. Konbyen fanm ki gentan la? Pou m gon nèg nan men m, kounye a pou Sara di, ou pran l? Wè, ou fè la pa mennaj m la. Depi di a kòmansman avè w, ni ou ni li m ap manje nou toulede.